Sa nèg yo pa vle a. Se pran yon machin nan dèyè a. Revolisyon an kòmanse Wanament. E m swete ke tout peyi a kanpe, pa sèlman o nivo de kanal la, non, nou gen yon pakèt pwoblèm, fòk nou tou soulve yo yon fwa pou ke yon fwa pou tout, nou viv tankou yon pèp, nou viv tankou moun. Se sa ke nou menm n ap mande. Bonjou, bon sa w ap gade la, se misyon kapak. Nou te vin bay sipò nan N ap salye tout medya ki la, ki fè deplasman an. Nou menm se Okap Fashion Men Official. Nou soti Okap. Prezans nou jodi a se pou vin pote kole. Pote kole vle di kisa? Nou tout se Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Menm jan tout lòt depatman, moun Wanament ap pote kontribisyon pa yo, nou menm nou jije bon ke jodi a, nou deplase avèk tout staff nou, vin pote sa nou genyen an, ki se siman epi energy drink. Okap Fashion Men se pa yon ajans mannken ni yon bèy mòd. Okap Fashion Men la pou valorize tout sa ki fashion. Jodi a, ou ka wè jan nou debake lan Wanament an fashion, men sa pa vle di ke se yon bagay fashion ki vin regle. Piske gen anpil moun k ap gade lan zye nou, nan lemond, ki wè se fashion, jodi a, nou vire bagay, nou vin fè yon bagay sosyal, yon bagay patriyotik, yon bagay peyi ki vin regle jodi a la. Mwen menm se Junior Simplice, gen anpil moun ki konnen m deja. M salye tout entènot ki ap gade nou. E prezans nou, jan ke responsab la sot di a, nou se yon gwoup, yon platfòm ki ap pwomot yon lòt vizaj pou jèn ki ap vini yo. Paske jan nou wè deja, nou wè ke peyi a degrade, jèn yo pa pran konsyans pou yo gen yon kalite avèk yon orijinalite. Se rezon sa ki fè nou kreye sa k rele Okap Fashion Men. Moun Okap te gen yon fason yo te konn abiye lontan, ke fanm, ke gason, ke timoun. Men jan n ap gade jounen jodi a, menm jan ou wè tout sa n ap pwodui, tout sa n ap manje kounye a sot Sendomeng lan, se menm sa k rive nou tou avèk jenès lan. Gad rezilta bakaloreya, sa se yon repons. Se yonn nan rezon ki fè ke nou fè platfòm nan. Kòmansman an se konsa, men nou pral rantre nan nivo skolè inivèsitè yo pou nou ede yo a oryante a fason ke y ap pwojte tèt a yo antanke Ayisyen, antanke Kapwa, Kapwaz. E nou vin la jodi a, nou vin pote èd nou. Se sa nou kapab nou bay, nou bay siman, nou bay bwason idratant pou moun yo kapab kenbe yo. Se sa nou ka fè, yon ti jès konte pou Ayiti. E pa paske se Wanament pou nou di ke nou Okap nou pa konsène. Nou tout vin la, nou kite tout sa n ap fè, nou vin bay èd, nou vin bay sipò. Jodi a se sa nou ka bay, demen ou pa konn kisa sa ka rive. Si chak lòt moun fè menm jan ansanm avèk nou, menm jan yo te di nou se yon bagay mannken, se pa bagay mannken nou ye. Nou la, nou se Okap Fashion Men, nou vin la, w ap wè jan ke nou sot di nou sa deja, nou vini an chemiz blan bagay. Wi nou vin an chemiz blan, men nou gen lòt touch n ap pote. E jounen jodi a nou bay sa yo la, demen ou ka vini nou wè nou anbeli la avèk drapo Ayiti. Nou mete yon lòt orijinalite, yon dekò. Nou vin la Okap Fashion Men, se nou vin anbeli sa k ap fèt la, pou nou bay plis sipò pou moun yo kapab gen plis kouraj, pou yo kapab rive reyalize gwo bagay sa a ki se yon kanal pou devlòpman tout yon peyi ki se peyi Dayiti. Wa kelo la djipeto jiska nou volodo pou de rezon do. Langyèt manman lafidèlo ki fè manndo. Depi se kannalo, nou bezwen dlo pou fè ti manje nou. Pou nou fè travay nou, pou nou fè ti karòt, ti chou, bannann, bèl patat, pou manje nou. Nou voye di nèg yo, men kwa manman yo, men kwa papa yo, si yo kapab, vin pile, kite dlo koule pou peyizan jwenn manje pou yo travay. Se pitit Bondye nou ye, Bondye voye dlo pou nou, li voye lavi pou nou. Nèg yo sezi. Pou de rezon.